Medam e mesye la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, kouman nou ye? Mwen kontan rejwenn nou ankò yon fwa jodi a, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Joseph Lambert sanble pran yon ti tap sou do men l, Piske kominote entènasyonal la pale ak misye, yo di misye, gade ti pap, fon poze w, ou pa ka pretann ke w pral enstale tèt ou la nan palè nasyonal kòm prezidan de la repiblik san ke pa gen yon akò politik lajman laj nan peyi a e ke sosyete a ta deside pou di, bon, finalman, nou chwazi w kòm prezidan. Rete konekte, n ap vin fon ti kòmantè sou dosye sa, piske avèk pozisyon sa kominote entènasyonal la sanble pran nan dosye Jovenel e nan dosye Joseph Lambert a, non sèlman yo tape l, men se kòmsi m ta di w yo bay misye yon ouvèti egalman. Yo montre posiblite ki genyen la pou ke yo ta aksepte misye kòm prezidan, si tout fwa, medam e mesye, de sektè nan vi nasyonal la ta aksepte l kòm prezidan. Rete konekte, nou pral vin kòmante, nou pral vin pote dotre detay pou nou. Men nan videyo sa, nou pral fon ti retounen sou aktyalite a, piske nou konnen Premye Minis Ariel Henry, li revoke komisè gouvèneman Bedford ki t ap frape la, ki t ap fè dè zeksè ki pa gen anyen pou wè avèk lalwa. Yè m fè yon emisyon, e yon emisyon ki fè anpil pale, anpil bagay sa yo. Gen moun ap di, a Wendy, nou pa konprann ou. Lèzami, m ap di nou sa ankò. Wè mwen menm, m s on nèg, m souvan di l, e m gen nenpòt yon lane la depi m ap di l, depi lè nèg te konn ap frape m paske m t ap defann referandòm, nèg te di se Jovenel Moïse m t ap defann, m te toujou di ke mwen menm se konsyans mwen k ap gide m. Se konsyans mwen, m pa gen mèt. Mèt mwen se konsyans mwen. Ok? Se konsyans mwen ki mèt mwen. Lè m di yon bagay, mwen analize yon seri de reyalite an fonksyon de sa m konnen, an fonksyon de sa lalwa di, etsetera. Mwen di nou men kisa ki ta sipoze fèt. E l te mèt papa m ki fè erè a, m ap kritike l. Se konsa m ye. Se konsa m ye. E sa k fè m di m se yon rebèl. Se pa moun k ap dirije sa m dwe di. Se pa moun k ap dirije sa m dwe di. M wè yon seri de fanatik PHTK la anraje depi kèlke jou la sou rezo sosyal yo, y ap frape. Lèzami, se konsyans mwen ki gide m. Yè, mwen te di konsa ke komisè gouvènman an se yon nèg k ap fè eksè e ke mwen menm, mwen kwè ke yo te sipoze revoke sitwayen sa lontan, lontan, lontan deja nan tèt pakè Pòtoprens. Gen nèg k ap di, a, se yon rekizitwa sipletif. De moun k ap repete yon seri de bagay ke yo pa menm metrize menm. Yè, ankò yon fwa, nan emisyon ke m te fè a, si w te byen tande, m te di konsa, rekizitwa sipletif, swadizan ke misye fè a, li pa gen, li san objè, li san enterè. Paske komisè a, swadizan, paske l vle fè yon seri de moun k ap fè politik avèk Ariel Henry plezi, li fè yon bagay jis pou l fè yo plezi, men se pa yon bagay vrèman ke li te dwe fè nan moman kote ke l te fè l la, eskize m. Enben, medam e mesye, sa m te di a, maten an m tande yon seri de nèg, e piske se mwen ki te di l, nou ka estime ke se moun m ap defann. Mwen m tande yon seri de moun e ki konn lalwa, konprann, ki pale maten an, e etonamman, pratikman sa ke m te di yè a, se li menm yo reprann. Se li menm yo reprann. Swadizan rekizitwa sipletif ke komisè gouvènman pran bagay sa yo, li san enterè. Paske komisè a reprann egzakteman sa ke jij la li menm l ap trete jodi a la kòm fè. E m pa menm bezwen rantre nan entèdiksyon depa, konprann, ke li pran kont Ariel Henry. M pa menm bezwen antre nan sa menm. Komisè gouvènman an pran de desizyon ki konplètman hors la loi. E lè w fè sa, ou frajilize lajistis. Mwen menm, sa ke m ap defann nan, se ke si gon bagay k ap fèt, li sipoze fèt byen. Pa fè eksè pou ke ou pa bòykote demach k ap fèt pou ke Jovenel Moïse li jwenn jistis. Pa fè eksè. Ok? Pa fè eksè. M pral vin di nou lòt bagay. M pral fè n tande yon ansyen minis jistis k ap pale, ki ap reyaji sou sa k pase a. Epi nou pral wè sa ke m te di a, epi n ap konpare l ak sa minis lan di a, epi n ap fè yon konklizyon. Men byen avan, nan dokiman ke komisè gouvènman ekri yè a, swadizan rekizitwa sipletif ke l voye bay jij denstriksyon, etsetera, li ekri ke chofè premye minis gen relasyon avèk yon ansyen polisye ki gen non l site nan dosye Jovenel Moïse, etsetera. Pou rezon sa a, li deside bagay sa yo, enkilpe Ariel Henry, bagay sa yo. Men, menm komisè gouvènman sa a, si n fon ti retounen la, il y a quelques semaines, yo akize l kòm moun ki bloke dosye Mèt Dorval paske tou senpleman li pa vle egzekite yon desizyon ke yon jij denstriksyon te pran pou ke yo te tande Martine Moïse. Jij la te vle tande Martine Moïse, epi li menm li bloke dosye a. Alòske Martine Moïse la, Martine Moïse sa, medam e mesye, non sèlman gen de moun ki ap atake l, ki di ke li koupab, gen de moun k ap di yon seri de bagay sou li, men menm Martine Moïse sa, se ke gen yonn nan endividi sa yo ki nan prizon nan dosye Mèt Dorval la, yo prezante l kòm chofè Martine Moïse. Kòm chofè Martine Moïse. Men poukisa menm sa l ap fè la a, menm sa l t ap tante fè la a, li pa t fè yo pou Martine Moïse? Èske n konprann sa m vle di a? Mwen menm se konsa m ye. Se konsa mwen ye. Menm sa l ap fè paske li estime ke Ariel Henry koupab, sesi sela, bagay sa yo, ap fè grimas, fè tenten. Men poukisa l pa t fè yo pou Martine Moïse? Alòske Martine Moïse, non sèlman moun ap akize l, yo di gen de moun ke yo arete, de moun ki patisipe nan egzekite Mèt Dorval ki se chofè pèsonèl. E se sa yo te konn ap di. Se sa yo te konn ap di. Mwen menm, m pa rantre nan lojik la. M pa vrèman rantre nan lojik la. Men se sa yo konn ap di. Vin jwenn prezidan Moïse fè yon deklarasyon sou radyo televizyon Metropole ke anpil moun defòme. Kote prezidan t ap pale de 10 è 13, 10 è 15, etsetera. Men poukisa komisè gouvènman sa pa t montre ke l te gen menm volonte sa pou l fè? Sa vle di sitwayen sa a se yon enkonpetan, se yon nèg ki gen yon konpòteman restavèk, e lè w gen jan de konpòteman sa yo, ou pa itil lajistis veritableman. Ou pa itil sosyete a veritableman. Ou pa itil sosyete a veritableman. E donk, pou tout rezon sa yo, sitwayen sa a te sipoze, yo te sipoze revoke l lontan, lontan, lontan deja. Ok, ann tande minis jistis sa a ki ap pale, l ap reyaji sou aktyalite a, li ap bay, li ap di sa ke l panse sou sa k fèt yo, revokasyon komisè gouvènman, desizyon komisè gouvènman pran, etsetera, etsetera. Ann tande l. Epi n ap retounen, li t ap reponn kesyon jounalis Magik 9 yo maten an, lèzami. Bonjou. Bonjour Robertson, bonjour Robinson, m salye Winnie, m salye tout oditris, oditè, m salye tout moun ki sou konsòl la. Se yon plezi pou nou reponn a envitasyon. Mèsi bokou paske w disponib. Nou, an nou ale rapid avèk de kesyon byen espesifik. Èske lè pakè fin transmèt dosye, yon dosye kèlkonk l ap trete nan kabinè denstriksyon, jij denstriksyon an pran chaj dosye a, èske pandan jij denstriksyon an ap trete dosye a, pakè gen dwa entèveni sou dosye a, gen dwa tande moun sou dosye a, gen dwa fè yon rekizitwa sipletif sou dosye a pandan, paralèlman a travay jij denstriksyon an ap mennen an? Bon, premye bagay pou nou konprann e mezire byen, se ke travay envestigasyon lajistis, li gen plizyè etap ladan l, gen plizyè otorite. Lè l kite lapolis oubyen jistis de pè, l rive nan pakè, le commissaire du gouvernement en tant chef de la poursuite, li analize, evalye endis, li monte dosye a, epi l pran rekizitwa denfòme, epi li voye dosye a o kabinè denstriksyon. Osito ke li fè pwosedi sa a, li teknikman e jiridikman li desezi de dosye a. Paske li mande atravè rekizitwa la ke gon jij denvestigasyon, yon jij jidisyè ki apwofondi epi rann on òdonans nan kad ankèt sa a. Nòmalman, le commissaire du gouvernement li pa kapab pou l pa antrave travay jij denstriksyon an pou pran ankenn mezi, pran ankenn desizyon pandan ke jij denstriksyon an ap mennen enstriksyon pa li. Èske sa ta vle di, an dote tèm, tout aksyon komisè gouvènman an mennen pandan jij la ap enstwi, li ilegal e li iresevab bò kote jij denstriksyon an? Nou pa pral di ke li iresevab, Paske jisteman aksyon sa yo, dans la mesure ke l pran desizyon, pa egzanp, konsèvatwa sezi, sezi arete, pa egzanp, si l pran yon desizyon mete yon manda damne ou darè, se tout mezi sa yo, pa egzanp, interdiction de départ, se de mezi konsèvatwa ke lè l pran yo, li vyole prensip de séparation de la poursuite et de l'instruction, e lè l fè sa, pratikman yo ilegal. Sepandan, an tèm d'irresevabilité, si lansanm de sè desizyon la, li transfere yo bay jij d'instruction an, jij d'instruction an li kapab apresye sa k pase yo, epi li ka deside li pa teni kont de yo, oubyen l ka teni kont de yo, sa pral rete à la discrétion du juge d'instruction. Mentnan, ban m poze kesyon yon lòt fason. Èske se yon obligasyon nan ka nou ye la a? Èske se yon obligasyon pou jij Garry Orélien fè swit a rekizitwa sipletif mèt Claude voye ba li a? Rekizitwa sipletif lan se yon ak ke commissaire du gouvernement jeneralman yo pran lòske yon òdonans rann pa jij denstriksyon an e ke si genyen de pwen ki pa ko klarifye, komisè gouvènman ka mande jij denstriksyon an atravè yon rekizitwa sipletif pou l apwofondi ankèt sa a, men gen de nouvo eleman e pou l ta etann ankèt la sou de nouvo eleman. E pa konsekan, yn fwa ke rekizitwa la sinifye o jij denstriksyon, a se moman la li dwe travay sou li. Men nan faz ke nou ye la, nou wè ke se yon aktè nouvo, yon eleman nouvo yo vle entwodui anndan yon ankèt. E le juge d'instruction, il mène son investigation sur les faits et non sur les personnes. Donk, si gen nouvo fè, li ta nesesite ke genyen yon mezi e yon rekizitwa sipletif ki ta ajoute sou dosye k ap fè objè denvestigasyon an, men pa gen de nouvo fè, donk nou estime ke genyen yon eksè de pouvwa de la part du commissaire du gouvernement. E le juge d'instruction li menm, pa rapò a rekizitwa la, la pral apresye li, une fois ke yo sinifye li, pou l pran tèl mezi ke de dwa. Mentnan, nouvo fè a, èske l pa parèt yon ti kras sibjektif, dans la mesure où pakè kapab deside, e de fèt se sa Mèt Claude deside, e ke relve apèl telefonik ki moutre te genyen konvèsasyon ant Ariel Henry avèk Joseph Félix Badio, e rapò RNDDH, plent òganizasyon Viv Ayiti depoze e nan pakè, èske pakè pa ta kapab estime jan ke. Pakè te genyen rapò biwo afè kriminèl la deja sou relve telefonik? Se sa de sous ki okouran de dosye a di. Nou enfòme nou, nou enfòme piblik la deja ke dcpj te deja fè yon travay ase apwofondi sou kesyon an. Se de enfòmasyon ki te la deja, ki klèman pa nesesite yon rekizitwa sipletif. Se pa de fè nouvo. Se pa de fè nouvo. Ok, ok, ok. Mentnan, mentnan, ou estime ke se. Se pa de fè nouvo, èske se paske gon rapò du Bureau des affaires criminelles te voye deja bay komisè gouvènman an, Mèt Edouard? Il ne s'agit pas de faits nouveaux, se de enfòmasyon ki te la deja, ki te sikonskri, e sa ta etone nou ke anvan ke rekizitwa defòme a t ap etabli ke komisè di gouvèneman an pa t pran le swen pou l te li rapò dcpj te voye ba li e pou l te kapab ajiste rekizitwa li a tèl fen ke de dwa. Donk, nou estime ke pa gen fè nouvo e ke yon rekizitwa sipletif, li petèt makiye mal e de motivasyon pwofond e atravè krim sa ki fèt e ke yo vle itilize kadav prezidan Jovenel. Ou sot di yon ti bagay la talè a la, jij enstriksyon an ki te sur les faits et non sur les individus, men les faits sont commis par des individus. Pourquoi avoir la préséance en recherchant les faits, les éléments matériels, les indices pour soutenir son accusation? M pa konprann kesyon an, reprann pou mwen. Ou di jij enstriksyon an ki te sur les faits. Et pourquoi les faits? Les faits, en général, yo komèt pa des hommes. E poukisa fòk se sou fè yo gen fokis la? Èske se pou yo jwenn des preuves, des indices pou yo soutni akizasyon l, pou l soutni akizasyon l nan òdonans lan? Wi, wi. Se des faits, se vrè ke yo komèt pa des individus, men si w fè ankèt la sou des individus, ou genyen anpil chans pou w detounen ankèt la, pou w jwenn de motivasyon ki lye a de pèsòn. Men si w fè ankèt la sur des faits, w ap chèche eleman yo, motivasyon yo, eleman entansyonèl yo, w ap chèche tout endis ki genyen, epi ou gen de moun ki fè objè de mezi d'écrou, ki nan prizon, w ap odisyone yo. Mentnan, genyen yon enfòmasyon ki te la deja nan rapò dcpj, e enfòmasyon sa a, li an prensip te deja à la connaissance du commissaire du gouvernement e ke rekizitwa defòme ke l te fè a, an prensip te dwe deja pran an kesyon enfòmasyon sa a. Ok, e minis lan poko fin pale non, men m ap fè yon ti koupe la, paske m kwè fòk m pote yon ti presizyon pou nou. Paske jounalis la mande l, e poukisa yo di ke jij denstriksyon an, li sezi dè fè e non dè pèsòn, bagay sa yo. E m wè l pa son, li pase akote, li pa bay eksplikasyon an klè, jan ke l ta sipoze bay li pou ke nou menm k ap tande m la, ki pa etidye dwa, pou n kapab konprann. Poukisa yo di jij la li sezi dè fè, pa dè pèsòn? Se tou senpleman pou yo kapab fasilite jij la fè travay li pou l jwenn laverite, men ryen ke laverite sou yon dosye ke l ap trete. M pral eksplike nou poukisa. Yo di jij la sezi dè fè. Pa bliye, lè yon krim fèt, pa egzanp, lè yon krim fèt, yon moun mouri, komisè gouvènman an gen obligasyon. Paske li menm se chèf de la poursuite pénale, li gen obligasyon pou l mete aksyon piblik an mouvman kont tout moun ki ta patisipe nan krim sa a. M ap ba nou yon egzanp trè klè. Yo leve maten, yo jwenn yon moun mouri nan tèl zòn. Yon moun mouri, ok, yo jwenn kò moun nan, inèt, etsetera, moun nan mouri. La a, nou anfas yon meurtre, yon asasina evantyèlman. Kounye a ou pral di, men ki diferans ki genyen ant meurtre e asasina, Wendy, bagay sa yo. Wi, jiridikman, penalman, gen yon gwo bout tonton diferans. Le meurtre, se le fè ke yon moun touye yon moun. Ok? Ok? Le meurtre, an fransè, se le fait de donner la mort à autrui. Men asasina l pi grav toujou ke yon meurtre senp, paske nan asasina gen premeditasyon. Lè yo di w yon moun asasine tèl moun, sa vle di moun ki asasine moun sa a, li te prepare sa ke l t ap fè a. Li te prepare sa ke l fè a. Te gen premeditasyon, li te gentan elabore tout yon plan. E moun sa l pase nan tèl zòn, tèl dat, tèl lè, tèl la, tèl jou. Hein, moun sa gen abitid pase nan tèl zòn. Enben, m pral drese yon anbiskad la pou m rankontre moun sa a tèl lè, epi lè sa m ap kapab tou. La a gen premeditasyon, gen preparasyon, gen gètapan, ou pale de asasina. Bon, brèf, sa se te yon parantèz. Te m retounen sou kesyon an. Aprè sa yo di jij la, li sezi de fè, pa de pèsòn. Yo jwenn yon moun mouri nan yon zòn. Komisè gouvènman, yon sitwayen k ap viv nan vil la enfòme komisè gouvènman an. Komisè gouvènman an pa ko konn ki moun ki touye moun sa a. Men, nou pa nan yon peryòd de flagrans ankò, pa egzanp. Kounye a, kisa komisè gouvènman an pral fè? Komisè gouvènman an pral sezi jij denstriksyon an. Men piske l pa konn ki moun ki touye moun sa a, li sezi komisè gouvènman an e de fè de meurtre oubyen asasina, pa egzanp. E li mande pou jij denstriksyon an al travay pou ke jij denstriksyon an kapab jwenn verite, jwenn ki moun ki touye moun sa a. Maintenant, une fois que jij denstriksyon an yo sezi l, li pral itilize tout sa ke l gen nan men l, tout endis, etc., pou ke l kapab chèche evantyèlman moun ki touye moun sa a, si se yon sèl moun, men pou l chache tout tout moun ki ta patisipe kòm ko-otè oubyen konplis nan asasina sa a. Sa vle di, lè jij la yo sezi l de fè, li lib pou ke l kapab ale avèk ankèt la kote l vle. Alòske, si jij la yo te sezi l de pèsòn, inikman pou de pèsòn, pa egzanp, yon asasin, yon moun mouri nan yon zòn, epi komisè gouvènman an, an fonksyon de sa moun ki nan vwazinaj la di, enben, di ke se entèl ki touye, se Ti Pyè k touye moun sa a. Si pa egzanp komisè gouvènman an ta pran yon rekizitwa epi li sezi jij la, li di, entèl mouri, nou voye dosye a ba ou pou kapab ankete sou Ti Pyè, paske se li ki touye. Men jij la, travay li vin limite. Travay li a vin limite inikman a Ti Pyè, paske jij la pa kapab bay tèt li yon pouvwa ke l pa gen. Èske w konprann? Li pa ka mennen ankèt li a odela de moun sa, de sa komisè gouvènman an di l fè a. Se poutèt sa yo di w, jij la l pa sezi de pèsòn, li sezi de fè. Si yo sezi l de pèsòn, travay li a limite inikman ak moun sa yo ke komisè gouvènman an vize nan rekizitwa l la, men si yo sezi l de fè, dasasina, de mèt, etsetera, li kapab ale odela de menm rapò DCPJ voye ba li, kote DCPJ site non on ansanm de moun ke yo menm yo jwenn nan kad ankèt ke yo fè. Èske n byen konprann? Se poutèt sa yo di w jij la l sezi de fè, pa de pèsòn, lèzami. M espere ke n te byen konprann. Pa egzanp, nan dosye Jovenel Moïse la, nou anfas de fè dasasina, konprann, tantativ dasasina, byen evidaman, paske Martine Moïse pa mouri, timoun yo pa mouri, men yo petèt e Bondye ki sove yo, e gen vòl tou, e m pa konn si enfraksyon sa a egziste an dwa ayisyen, degradasyon oubyen vyolasyon de domisil, etsetera. Donk, se sa fè yo. Donk, yo sezi jij denstriksyon an. Enben, jij denstriksyon an li menm, an fonksyon de sa yo, de eleman sa yo ke l gen nan men l, enben, l pral fè ankèt li, li kapab evantyèlman tande 100 000 Ayisyen si toutfwa li estime ke se enpòtan pou li. Donk, lè komisè gouvènman an deside, pa egzanp, alòske nan ankèt DCPJ a, yo mansyone tèl nimewo telefòn te pale avèk tèl lòt nimewo telefòn a 4 è, etsetera, etsetera. Epi pou komisè gouvènman sa a, ankèt la poko menm kòmanse. Oubyen ankèt la apèn kòmanse. Jij denstriksyon an apèn kòmanse ankèt li. Li pa menm tann ke yo rann yon òdonans pou ke l ta bay yon rekizitwa sipletif. Enben, komisè a, ki sa l fè? Demach li a se bòykote ankèt k ap fèt la. Sa li ekstrèmeman enpòtan, m pale anpil, se jis pou n te kapab konprann, m espere ke n ap met moun sou nou pou n konprann tout sa ke m sot di la, paske nou menm nan Unison nou, nou la pou n fòme w e enfòme w. Ann fin tande minis jistis la k t ap pale. Quels sont les éléments constitutifs d'une infraction et poukisa législatè a ensiste sur l'élément matériel, les évidences, les preuves, Maître Camille Edouard Junior? Bon, gen eleman materyèl, gen eleman pèsonèl, gen eleman legal, e menm gen eleman ki lye a lye a li menm, ke kote l fèt la, ki bay konpetans jiridiksyonèl. Men, lòske ou pale de eleman de materyèl, fò gen l'arme du crime, fò gen kadav, fò gen tout pwosè-vèbo ki etabli, e tout twou bal ki fèt nan ka yon meurtre, pa egzanp. Non, la ankò m gon ti pwoblèm avèk repons minis la. Jounalis la mande l pou l pale de eleman ki fè ke yon enfraksyon est constituée. Ok? Ki fè ke yon enfraksyon egziste kòm tèl, jan ke yo di l nan kòd penal la. Jan minis lan reponn nan, l pa twò klè, mwen menm m ap eklere nou. Pou yon enfraksyon reyini, pou yon enfraksyon konstitye, ekskize mwen, gen 3 eleman ekstrèmman enpòtan ki sipoze reyini. Dabò, se leleman legal. Leleman legal la, sa vle di fòk preyalableman gen yon tèks de lwa ki di tèl konpòteman, tèl konpòteman, tèl konpòteman, enben, sa a, men ki non? Men non enfraksyon pou tèl konpòteman, tèl konpòteman. Sa vle di fòk gen yon tèks de lwa ki gentan entèdi konpòteman enkrimine a, ok? Ki gentan enkrimine tèl ou tèl konpòteman anndan sosyete a. Sa se leleman legal. Ok? Paske yo souvan di w, pas de peine sans loi, pas d'infraction sans loi. Fòk gen yon tèks de lwa ki gentan defini enfraksyon. Ok? Pou n klè. Dezyèm eleman ki ekstrèmeman enpòtan, se leleman materyèl. Fòk fè diferans ant eleman materyèl avèk eleman de prèv. Sa se de bagay konplètman diferan. Afè n ap pale de zam, etsetera, sa pa de eleman materyèl. Sa pa eleman materyèl enfraksyon an. Sa yo se jisteman de mwayen ke otè krim nan itilize pou l komèt enfraksyon. Leleman materyèl la, se sitou konpòteman aktif ke endividi a genyen nan moman kote ke l ap fè krim nan. Pa egzanp, on endividi rankontre avèk Wendy Phel la, epi li rale zam ni, li bo, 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 li touye Wendy Phel. Ok? Eleman materyèl la, se sitou ajisman sitwayen sa. Zam nan, se on mwayen ke l itilize pou l komèt krim nan. Donk sa, li ekstrèmeman enpòtan pou n konprann. Pa egzanp, vòl, se la soustraction frauduleuse de la chose d'autrui. Ok? Se sa yo di pou vòl. La soustraction frauduleuse de la chose d'autrui. Donk, deja, fòk gon lwa ki pini vòl la, ki prevwa vòl la. Epi, eleman materyèl la, se le fè ke mwen deside pou m soustrè yon bagay ki pa pou mwen. Se sa ki eleman materyèl la. Èske n konprann? Se le fè ke mwen deside pran bagay la, alòske se pa pou mwen li ye, san ke mèt li pa otorize m pran l. Mentnan, si toutfwa m te gen yon machin, m te itilize yon machin pou m te kapab bagay, sa se jisteman yon materyèl, yon outi ke m itilize ki pèmèt mwen reyalize vòl mwen. Ok? Se sitou konpòteman an pou n wè. Nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse la, se le fè ke nèg yo antre, penetre lakay li, etsetera, epi yo touye l. Ok? Donk sa li ekstrèmeman enpòtan. Epi twazyèm eleman, twazyèm eleman, se leleman entansyonèl. Se leleman entansyonèl. Donk pou yon enfraksyon egziste, fòk gen yon eleman legal, yon eleman materyèl, epi sitou leleman entansyonèl, leleman moral. Sa yo rele eleman moral la. Kisa l ye, medam e mesye? Se volonte moun nan. Se volonte moun nan. Èske nou tande? Se volonte moun nan. Se entansyon moun nan. Se entansyon moun nan, lèzami. Ok? E sa li ekstrèmeman enpòtan an dwa penal paske sètèn fwa entansyon an li pral jwe. Pa egzanp, on moun rankontre avèk Wendy la sou on wout, e kòmsi m ap mache nan lari a, epi m bwè kleren, m sou, epi m kouche. M kouche nan mitan lari a. Epi, on moun ap pase sou on machin, epi li full vitès, li pa wè m, epi li pase sou mwen. Epi m mouri. Entansyon moun nan, moun nan pa t gen pyès volonte pou l te touye m. Li pase, li pa wè m, epi m mouri. Moun sa a, ou pa kapab pouswiv li pou vòl. E ou pa kapab pouswiv li pou meurtre. Èske nou byen tande? Paske li pa t gen okenn volonte pou l touye m. Se paske tou senpleman m sou, li fè nwa, m kouche atè a, epi li pase nan machin nan, li pa wè m, epi m mouri. Èske nou byen tande? Ou pa ka pouswiv moun sa pou meurtre. Sa ki diferan, si toutfwa, pa egzanp, m nan lari a, sitou moun sa a se yon moun ki konnen m, m te gen ti pwoblèm avèk li, epi li wè m arebò lari a la, epi l di, a bon, m ap tou fin avèk misye la, epi li pase sou mwen, sou machin nan. Epi lè l fin pase sou mwen sou machin nan, li wè m pa mouri, epi rapidman ankò, li kase tèt tounen, l repase sou mwen ankò. Li pase sou mwen yon twazyèm fwa ankò. La a, fason moun nan aji a, li montre trè klèman ke volonte l se touye m, pa kite m an vi. La a, se yon lòt bagay. Se yon lòt bagay. Sa, li ekstrèmman enpòtan. Se enpòtan pou n fòme w, pou n enfòme w, paske ou sipoze konprann yon seri de bagay, e nou menm, nou gen ti konesans, nou oblije ap pataje konesans avèk ou. Ann fin tande minis jistis la, lèzami. E eleman pèsonèl yo, se tout moun ke non yo site e ke. Nan eleman materyèl la tou, ou sot di la, kadav, pwojektil, arme du crime, e konvèsasyon telefonik, virement d'argent, tout ce qui peut soutenir et montrer qu'il y a eu, m ta ka di, yon coordination pour la commission de faits délictueux dans ce cas d'un assassinat. Yon entèlijans kriminèl. Wi, ok, yon entèlijans kriminèl. Ok, ok. Donk, se yon bagay pwenti, si m konprann byen, Mèt Camille. Non, se yon bagay ki trè serye. Evidaman, fòk nou di ke nan ka sa a, si gon enfòmasyon kote ke gon echanj ki fèt antre. Wi, ale, ale, ale. Li pale, non, li pale, li la. Moun ou plizyè moun, e apati de se moman la, jij denstriksyon an, li gen obligasyon pou l tande tout moun pou l kapab fòme konviksyon yo. Li gen obligasyon pou l tande tout moun. Mentnan, an nou gade rapidman, Mèt Camille Edouard Junior, m ap raple. Men avan w ale, avan w ale, kominikasyon ant youn nan sispè yo DCPJ prezante kòm yon chevi ouvriyè nan, antouka kòm moun ki trè enfliyan nan planifye lanmò prezidan an, e kominikasyon avèk yon premye minis, e èske toupatou sou latè bagay sa p ap fè sousi leve, e èske toupatou sou latè pa dwe gen eksplikasyon e pa dwe gen envestigasyon pou tire sa oklè, Mèt Camille Edouard Junior? Se petèt youn nan bagay ke yo repwoche mesye Ariel Henry, se ke popilasyon an li dwe e l merite konnen ki kalite echanj ki te genyen e ki sa kontni echanj sa yo ye, si te gen echanj vre. Nou pa ka inyore ke le mond antye vle konnen ki sa yon moun ki te patisipe nan yon krim osi odye e ke jiska prezan l prezime inosan paske lajistis poko kondane l, men ki sa k ka eksplike ke gen echanj antre moun sa yo. Byen antandi, l ka di se medsen m te ye, li ka di ke sa se yon moun ke m te konnen anvan, pe enpòt. Men yon jij denstriksyon sa dwe atire kiryozite li, li dwe natirèlman konnen ki sa kontni echanj sa yo dwe ye. Sa patisipe nan kredibilite travay denstriksyon an. Byen antandi, si yon moun w ap okipe les plus hautes fonctions de l'Etat e ke genyen yon eleman de fòmasyon ki etabli ke ou an kontak avèk yon moun ki tiye prezidan an. Ki ta tiye prezidan an oubyen ki ta patisipe nan tiye prezidan an. Ki ta patisipe nan tiye prezidan an, sa mete w pratikman nan yon difikilte moral pa rapò a l'exercice des plus hautes fonctions. Mentnan, an nou gade rapidman, avan nou pran poz la, Mesye le Minis, sou konfli ouvè sa a ki genyen ant Ariel Henry avèk minis jistis li, ki li menm fè yon gwo bout lèt pou l mete sou bann touch CSPN nan e ke Ariel Henry ap dirije e ke Rockfeller Vincent di se li menm ki siperyè yerachik lapolis la, sa Léon Charles ap pale, e kòmkwa tout lòd Léon Charles ta dwe resevwa, l ta dwe resevwa li dirèkteman de li menm, Rockfeller Vincent, non de premye minis lan ki se chèf CSPN nan. Apresyasyon de sa, silvouplè. Li klè. Bon, premyèman, fòk nou di nou pa nan yon sitiyasyon nòmal nan peyi a. Nou nan yon sitiyasyon eksepsyonèl e tout otorite yo pratikman defakto, ou di mwens yo la pou yon ti bout tan. Yo AI. Sa se kad la. Epi, mentnan, si nou pou nou gade byen, si n ap fè referans a konstitisyon an, gen 2 minis ke konstitisyon an bay des pouvoirs propres. Se le ministre des finances e chargé des finances de la République et le ministre de la Justice chargé de la sécurité publique. Evidamman, e le directeur général de la police li releve de l'autorité hiérarchique du ministre de la Justice et de la Sécurité publique. E ke dirèkteman, pa ta dwe gen enstriksyon ki ale jwenn direktè jeneral lapolis lan, san ke se pa minis jistis lan ki pran desizyon sa. Bon, sepandan, si ke gen konfli, w ap konprann ke gouvènans la repiblik an kriz e sa ap mete an peril e chèn de yerachi, chèn de kòmandman e chèn denstriksyon o nivo de leta. Si ke minis jistis lan pran yon desizyon e eskalite, li toutafè konfòm a otorite ke l genyen pou l pran. Si ke gon pwoblèm mentnan avèk minis jistis lan, ben se chanje pou chanje minis jistis lan. Men dan leta aktyèl dè choz, si, an tenan kont dè kontrent, e èske premye minis lan ka senpleman pran yon arete pou l chanje, pou l revoke minis jistis li? Pou l revoke l, si gen yon pati nan minis yo nan konsèy la ki an rebelyon pa rapò a li, nou sòm nan kèl ka de figi? E il est dit également que premye minis lan se li menm ki chèf de l'administration. Beaucoup de considérations. N anvi tande w rapidman sou sa. Se ma dernière question. Bon, le ministre, li se alafwa yon otorite politik e yon otorite administrativ. E antan ke otorite administrativ, minis lan, l ap jere tout administrasyon l lan. Ladan l genyen direksyon dekonsantre, gen direksyon ki otonòm, men minis lan se chèf administrasyon an, men minis lan se otorite politik, li chwazi l se yon figi politik. Se sa k fè ke chwa yon minis se desizyon yon premye minis avèk lapwobasyon du président de la République. E arete ki fòme yon gouvèneman, se yon arete jeneralman ke premye minis lan pran e ke prezidan an li apwouve oubyen l kontresigne pou pale pli espesifikman. Men la a, legzekitif ke nou genyen an, an prensip se yon egzekitif ki bisefal, men gen yon tèt ki ale, e l'exercice du pouvoir exécutif li releve du gouvernement, e gouvèneman an gen yon moun nan tèt li ki se le premye ministre. Sof ke, etan done ke yo etabli ke gen yon prensip de kolejyalite pandan yon sèten nonb de tan ki vin etabli tou, natirèlman ke pouvwa ki egzèse pa gouvèneman an se yon pouvwa ki egzèse pa konsensis, ou di mwens pa deliberasyon an konsèy dè minis, ke premye minis lan li prezide. Pwoblèm ke nou gen kounye a la a, se ke ou gen yon gouvèneman, e èske premye minis lan ka pran yon arete a sa sèl sinyati pou li chanje yon minis oubyen chanje tout yon gouvèneman? Sa se yon grann kesyon. Paske la referans konstitisyonèl li pa bay sa. Konstitisyon an li etabli ke si prezidan an pou youn oubyen yon lòt rezon li anpeche, a pati de se moman la gouvènman, paske an prensip dwe gen yon gouvèneman ki gen yon premye minis ki tou gen minis ladann e answit yo menm yo jere leta a pandan yon sèten nonb de tan byen presi e aprè sa ke eleksyon fèt gen yon nouvo prezidan ki eli. Donk sèt konpetans tranzitwa è konfye o kabinè ministeryèl, pa eksklizivman o premye minis, si j'ai bien compris, mèt? Wi. Mèsi wi, pase yon bòn jounen. Ok. Medam e mesye nou tap tande nou tap tande ansyen minis lan ki tap pale e mwen fòk mwen di w mwen gen ti pwoblèm avèk sitwayen sa nou tap tande la tou antanke minis ansyen minis jistis paske nèg yo lè yo sou pouvwa se vyole lalwa vyole konstitisyon epi kou yo pa nan pouvwa ankò epi tout konesans ke yo te genyen retounen konprann nan tèt yo konprann tout konesans retounen. Sa vle di se 2 nèg ki plis fò nan teyori. Konstitisyon an entèdi ke yo pran on Ayisyen, ekstrade l, depòte l, ben sou Privè nèg yo voye plizyè Ayisyen pami yo Guy Philippe ale Ozetazini Damerik. Fòse yo la a, depòte yo pou al Etazini. Epi lè l fin fè betiz sa yo moute nan radyo epi ap eseye vin jistifye betiz. Antouka, bagay yo, yo ekstrèmeman konplike, nou sot tande la a. E m espere ke nou konprann demach yo. De nèg m wè ki ap frape Wendy, ap kritike, etsetera. Mwen menm, ankò yon fwa, se konsyans mwen k ap gide m, an fonksyon de sa m konprann, an fonksyon de sa m konnen. Depi se yon bagay m wè ki ap vyole lalwa, m ap denonse l. M ap denonse l. Osi senp ke sa. Osi senp ke sa. C'est une position de principe. Mentnan, demen si Dye ve, si jij denstriksyon an deside konvoke Ariel Henry, a monchè, Ariel Henry ta deside pou l pa ale, lè sa a m ap parèt la, m ap kase met nan men l, m ap di bon, finalman, Ariel Henry sa a s on nèg ki gen pwoblèm. Ok? S on nèg ki gen pwoblèm. Yè, nou te pale de sa, gen Joseph Lambert ki t ap fè tantativ, etsetera, pou ke l ta enstale tèt li kòm prezidan. Men yo genlè tape sitwayen an. Entènasyonal la di misye non, rete. Afè, bay, afè, pa fè tantativ pou enstale tèt ou kòm prezidan, pou prete sèman, sesi, sela, koupe n sa. Ok? Si w gen pou fè sa, fòk ou fè l, fòk ou tann yon konsansis soti nan demach k ap fèt, avèk aktè politik yo, avèk aktè yo nan sosyete sivil la, epi pou konnen èske yo aksepte w. Men ou menm de manyè unilateral ou pa ka deside vin fè sa la. Koupe nou sa sèk. Se sa. Se sa yo di. Joseph Lambert ki rive ke li pran palè nasyonal. Antouka nou menm n ap swiv. M ale. Rendez-vous plus tard. N ap pote pou ou twazyèm epizòd la toutalè. Je vous aime.